Monchè, ou wè bagay Christopher sa w tande nan lari a. M ap chèche w, m panse w ladann wi. Bagay fanm k ap voye foto chat bagay sa yo, m panse w ladann wi. Cheri, ou panse m ladann? Si m te ladann, ou t ap fè yon bagay? Oh non, se pa anyen de mal. A wè sa m di w lan, m te mèt te wè w ladann, sa pa t ap fè anyen, paske pa gen anyen ki ka separe nou men nou ansanm pou lavi. Pou lavi. Lavi? E si w ta vin kwaze m avèk yon lòt nèg? Ah cheri, bagay lòt nèg sa ou pa menm bezwen pale menm. Tout gason ka vin kwaze madanm yon lòt nèg, sa pa anyen, sa se bagay ki rive trè souvan. Menm Will Smith ki plen la, ou al tande yo sou, ah chè, sa pa anyen. Bon m te mèt vin kwaze yon lòt nèg, m ap gade nèg la, m gade w. Sa m sòti a, sa lè m tounen vin jwenn madanm mwen, m vin jwenn li. Pa gen ka separe nou anyen, m di w sa deja cheri, pa gen anyen, anyen, anyen. Ah. Cheri, pa gen ka fè nou separe, paske nou ansanm, nou ansanm pou lavi. Pa gen anyen ki ka separe nou menm, menm, menm. Lanmò, maladi, lòt wè, blaka, junior, nèg sa pa ka separe nou. Ou ta swete sa? Ah cheri, pa gen ta swete sa. Pa gen ta swete. Oh! Ki radòt? Sa gen la? Woy! Sa gen la? Woy, an mwen talè w fenk di anyen pap ka separe nou. Enben peta ka separe nou, vin la anba oh. An bay malandren yo respekte w nan la, vin grennen pete sou moun la. Kot limena sa sòti mezanmi? Vin bay yon vòl.